Mesye, sispann leve zago nou sou medam yo. Paske gason ayisyen gen sa menm pou defo. Lè yo avèk yon fi, fi a al kouche a yon lòt nèg. Pou yo wè pou yo ta touye fi a, pou yo ta fè fi a nenpòt bagay. Si ou avèk yon fanm, fanm nan al kouche yon lòt nèg sou ou. Tan pou w ta mande fanm nan, ok baby, kisa m fè ki pa byen pou m ranje sa? Eskize m wi, paske m te ba w yon espas pou w t al kouche avèk yon lòt nèg. Tan pou nou ta fè sa, nou pito ap leve zago nou sou medam yo. Si w pa kapab avèk moun nan, ou pa ka di moun nan padon, paske ou te fè espas la ouvè pou moun nan t al kouche yon lòt nèg, kite l. Kite moun nan al fè wout li. Pa pou mède moun nan pou ap leve zago sou li. Kite moun nan, ou pa kapab avè l, kite l. Bondye pa t fè l pou ou senpleman. Bondye pa t fè l pou ou. Kòd lanbrit li pa t koupe sou non w. So kite moun nan an repo l. Voye moun nan al fè wout li kote l prale an, pa leve zago sou moun. Moun nan pa timoun ou. Moun nan tou lè de moun yo granmoun. M granmoun ou granmoun, so ou al fè tenten w, m pa kapab avè w, m kite w. Kisa k gen nan sa? W ap toujou gen yon lòt fi, gen toujou plen fanm nan lari a ou ka pran toujou.